Patizan nan telefòn ou la. Ou konnen men, poze wi men. Entèlektyèl, nèg entèlektyèl la. Ah, ou konnen apa. Poze w. Ou genlè toujou bon an, wi. Oh, frè m. Toujou fò, a. Toujou fò, wi, frè m. M gon mo pou ou. E vre? M chita la pou ban m mo a non, apa. Mo pou ou, ti bòs. Ah. Depi w di la, jodi a m ap fout ou 10 dola. Pa gen pwoblèm. 10 dola, frè. 10 dola sa m deja fè l. San erè, san erè. M deja fè l, m deja fè l. Gade tèlman ou kwè nan tèt ou konsa ou fò. Ah, monchè, ah. Èske ou prè? M prè. Si se, si se, sè, sè, swen, son san siksè. Si se, si se, sè. Si se. Nan, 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 ale rapid. Si se, si se, sè. Si se. Ah, ben, 10 dola ou dè pran ti vòlè. W ap di kaka sèk, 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 sè. Ban m mouton bay, ban m mouton bay. M pral kolo tou. M pral kolo tou. Kanpe mouton, kanpe mouton. Ou entèlijan. Ah. M ka kolo tou. Ou genlè panse ou menm sèlman ki fò. Ah, bon m di w m ka kolo. Fè sa pou wè. M pral mouton w bagay. Pa m sa di m tire dèyè. Men ni, e fè la. Fè sa pou wè. Fè sa. Ti sa m pa ka fè moun nan. Ah, fè. E konnya sa gon bagay ladan moun nan. An plen.